Bonjou tout moun, byenvini sou Pen Lespri. Mwen se Sinò Jeff Galy e jodi a mwen pote yon bèl sijè kote ke nou pral debat ansanm, ebyen ki di poukisa anpil timoun legliz souvan dewoute. N ap pran yon kout poz e n ap tounen. Anpil timoun ki fèt legliz pa jwi dè eksperyans nan mond lan, ki se yon trè bon bagay. Pa egzanp, yo pa jwi de eksperyans sèks, bonè, bwè alkòl, fimen, kèlkeswa se dwòg osinon sigarèt, Sa vle di yo pa viv eksperyans sa yo. Men avèk fwotman ke yo pral jwenn, swa lekòl, swa nan inivèsite, swa nan lari, ebyen yo pral kòmanse genyen kesyon ke yo pral poze sou bagay sa yo. Poukisa li pa nan sèks? Poukisa li pa nan fimen? Poukisa li pa nan dwòg, eksetera? E kesyon sa yo pral monte nan tèt timoun yo ki pral pèmèt ke yo bezwen de repons avè yo. Men souvan, anpil paran toujou, ebyen, panse ke lè timoun nan vin avèk kesyon sa yo, ebyen, yo pa gen dwa reponn yo sou pretèks ke timoun sa yo, se paske yo pa li Labib yo. Ki fè ke y ap poze jan de kesyon sa yo. Oswa se paske timoun sa yo, yo pa priye ki fè ke yo vin avèk seri de kesyon bizar sa yo. Osinon se paske lè ke timoun yo al legliz se sou jwèt ke yo kanpe ki fè ke, enben, y ap poze de kesyon ki trè bizar selon paran sa yo. Mentenan, ann gade nan Pwovèb 22 vèsè 6 kisa l di. Li di se pou nou fè kisa? Se pou nou enstwi timoun yo. Enstwi timoun yo nan yon bòn vwa. E lè timoun yo gran, yo p ap detounen. Se yon fason pou n di ke enstriksyon dwe fè pati de lavi chak timoun. Kèlkeswa nan domèn nan yo bezwen enstwi. E tou, timoun yo bezwen enstwi nan kesyon Labib. Kisa Labib di? Kisa Labib di sou kesyon sigarèt? Kisa Labib di sou kesyon sèks? Kisa Labib di sou kesyon alkòl? Timoun nan bezwen konprann sa. Li bezwen konnen kisa Labib di sou bagay sa yo. E lè ke timoun nan konnen egzakteman men kisa Labib di sou sa, e l ap konnen si tout fwa li ta tonbe nan yon sitiyasyon pou l ta rive fè youn nan bagay sa yo, l ap kapab pran yon desizyon pèsonèl. Mwen pa di ke depi timoun nan fin gen repons avèk kesyon sa yo, timoun sa a tou bon. Sa vle di ke li p ap gen anyen ke l ap fè de mal. Se pa sa ke m di. Men mwen vle montre nou ke lè ke timoun nan nan anfas yon desizyon pou l pran, pouvi ke li konnen bon kote a, li konn move kote a, enben l ap pran desizyon ki l fo. Dènyèman, m ap gade nan yon emisyon yon ti dam ki di ke li te konn chante legliz, li gen anpil bagay ke li te konn fè. Men, lè ke l ap poze tèt li kesyon, li wè ke gen anpil bagay ke li te konn fè, men ki pa t reponn avèk sa ke li menm li vle vrèman. E lè ke li gran, enben kounye a la, li pran desizyon l pou kò l, li pran desizyon ki pa fè paran plezi. Men avan si ke l te konn jwenn yon moun ki pou pale avè l, ki pou fè l konprann ke, enben se vre li ka anvi fè bagay sa. Men selon Labib, men kisa Labib di, li pa gen dwa fè l. Pa egzanp, se pa de jèn ki anvi pèse nen, ki anvi mete plizyè bag, ki anvi mete chèn nan pye. Anpil jèn, non sèlman deyò a, andedan legliz tou, anvi fè l. Yo gen dwa pa di l, paske gen anpil moun ki pral pran yo kòm satan, gen anpil moun ki pral di, a, bagay sa yo, vye bagay sa yo anvi fè. Men poukisa li kache anvi sa andedan l? Gen anpil jèn ki anvi fè tatou. Men si ke w pa ale nan sa la parole de Dieu di pou kapab pale avèk timoun sa, lè l gran, l ap fè l kanmenm. Poukisa? Paske li pa gen yon enstriksyon sou sa. Se sa k fè jodi a, mwen vin avèk sijè sa pou m ankouraje nou, pou ke nou kapab, ebyen, enstwi timoun yo. Tout sa nou pa konnen, mande yon lòt moun. E nan chak laj, nou ta dwe enstwi timoun yo yon fason ki reponn avèk laj yo. Nou pa fèt tou konnen paran yo. Men yonn nan bagay ke nou genyen, se ke nou ka gen yon moun swa bò lakay nou, swa nan legliz nou, ki ka ede nou jwenn de repons avèk de kesyon ke timoun nan li menm l ap poze. Mwen ankouraje nou fè sa pou ke nou kapab toujou prè timoun yo, toujou tande timoun yo e toujou reponn avèk kesyon timoun yo, paske enstriksyon timoun yo li vrèman enpòtan, vrèman kapital pou tankou timoun yo kapab evolye. Mèsi bokou e ke Bondye nan gras li kapab beni nou. E m ap mande nou tanpri abòne avèk paj Pen Lespri e kòmante e silvouplè pataje non sèlman sou Facebook, sou stati WhatsApp pou ke lòt moun kapab jwenn chanèl sa, pou ke yo kapab abòne tou e konsa nou kapab sou platfòm sa ansanm e nou kapab diskite sou sa la parole de Dieu di sou de sijè ki vrèman sansib. Mèsi anpil.